Mwen ak Bondye, mwen ak madanm mwen. Son istwa lanmou e lanmourèz. Salut, salut mes amis, salut mes bien-aimés, salut ma famille, salut nou tout ki sou platfòm nan k ap koute nou ankò yon fwa mezanmi, se Bien-Aimé Frè ki la ansanm avèk sè w. Pa bliye, si depi w sou platfòm sa ou konn sou ki bò w ye, se mari ak Madanm k ap pale. Amen! Nou tou lè de, nou se sèvitè de Dye, esklav de Jezi Kris. Non pa m se frè Pierre Marie Charles e. La sè Cathy Charles. Oh, m pa sa w t ap di jodi a si m pa konnen ankò. Ou sonje. Ok, mes bien-aimés. Ann pase. Nou panse ke ou te pase yon bon moman, ou te pran plezi e nan ti bout ribrik ke nou te fè ansanm avè w, kote ke nou te pale de istwa, pandan ke nou te pale de, kòm te ka di an, nou te pale de kisa ki maryaj, nou pale de istwa, nou fè w konnen ke maryaj pa yon destinasyon, tou sa, ou menm ki pa t gen chans lan, si w pa t gentan wè videyo a, ou pa t gentan tande l, ke di se bon moman, ou mèt pran tan, pran le swen, rive e ou ka rive al tande l, al gade l, ou konprann, paske nou gen pale de enfòmasyon e ankò jan nou di w lan, si gen bagay ke nou pa di, ou menm ki ta konnen oubyen ou ka pataje l ansanm avè nou, ok? Paske n ap byen renmen aprann, paske nou la pou nou aprann ansanm. Ok, jodi a, se kisa nou vle pale? Jodi a, nou vle pale de yon sèl chè. Ok, yon sèl chè. Waw, kisa w vle di la, Pyè, frè Pyè Mari? Men sa ke mwen vle di, avan ke mwen antre nan sa m pral di an. Si w poko like, ban nou yon ti like. Fè w konnen ou apresye nou, ok? Ou poko abòne, abòne a chanèl lan, konprann? Si e sou Facebook ou ye, ou konnen chache ti bouton ki like lan, follow an, klike sou li, epi sou YouTube, like sa nou fè an, e ba nou yon ti subscribe, ok? E n ap kontan, n ap kontan wè ke sa nou fè a, nou pa pale sèlman pou nou menm, men ou angaje ansanm avè nou, ou tande nou, ou aprann de sa tou. Sa fè nou plezi. Ok, men kisa mwen vle di de yon sèl chè. Lè w marye avèk madanm oubyen mari, nou fè yon sèl chè. Men gen yon bagay ki vin pase. Gen yon bagay ki vin pase, dèfwa ou konnen gen atak ki ap fèt, ki vle kreye divizyon. E lè yo kreye divizyon, kounye a sa k vin pase, vin gon pwoblèm ki poze. Li vin mande nan ki ekip ou kanpe. Èske ou kanpe nan menm ekip avèk mari w oubyen madanm ou, ou dimwens ekip pa w la diferan? So, sa vle di, wè pati sa nou ta sipoze li ka trè long e nou ka fè l an de fwa. Paske gen anpil a di de sa. Sa fè nou di gen anpil a di de sa, mes bien-aimés, pou ou jije nan ki ekip ou kanpe, li pral vin gen, vin gon bagay ki pase, se ki moun w ap tande. Ki moun ki nan mitan, ki nan relasyon lan. M ta di ki nan mitan ou menm ak madanm ou. Paske pa bliye, tout twazyèm pèsonn ki pou nan maryaj, li sipoze Letènèl dèzame. Amen. Le Dieu tout puissant. Amen. Ok? Tout twazyèm pèsonn se misye pou li ye. Mesye anlè a. E li an premye. Se li menm. Depi se pa li menm se manman, papa, frè, sè, zanmi, pastè, pastè, ki vin sèlman twazyèm pèsonn nan, monchè, l ap vrèman difisil. M sonje nan yon show ke nou te gen avan nou t ap pale, e nou te di konsa ke nou te di ke ou menm ki marye avèk mari w, avèk madanm ou, se ou ki renmen l. Kèlkeswa lòt moun nan, li pa renmen l jan ke ou renmen l nan. Ok? Sa ou wè nan mari w lan, se ou sèl ki wè l. E sa ou wè nan madanm ou, se ou sèl ki wè l. So, sa vle di, kounye a ke lè vin gon twazyèm pèsonn vin kreye divizyon, kounye a, nou vin tounen de ekip opoze. Opoze. De ekip k ap batay. Kounye a, e pa chache ale nan menm direksyon ak madanm ou oubyen ak mari w ankò non. Kounye a, se mwen vle genyen, se mwen ki pi fò, ou menm ou pi fèb. Kounye a, pa gen kesyon de konpasyon ankò nan mitan nou. Lanmou kòmanse diminye, kounye a se mwen ki pou avanse. Ou pa vle ba l pase. Nou bliye tout siy de konpasyon. So, se sa fè nou wè menm nan, tankou lè w ap gade match foutbòl, soccer, e kèlkeswa kalite match w ap gade a, se toujou de ekip opoze. Tou lè de, yo gen yon sèl objektif, genyen lòt la. So, sa vle di, imajine w, on moun ou marye ansanm avè l, nou vin fè yon sèl chè, kounye a, objektif ou se pa pou nou rive ansanm non, objektif lan vini pou m genyen l. Mwen pa konn pou ou, kisa w panse, men nou menm n ap di w sa nou panse. E li ap fè nou plezi si ou ka ekri sa w panse an nan kòmantè yo, ou ka di nou sa w panse, kijan w wè l, e kijan w wè sa. Cheri, n ap tande w. Ah, bagay yo anpil, cheri. Vwa yo anpil. Vwa yo anpil deyò a. So, se sa k fè Bib la di nou konsa, nou vin on sèl. Paske si nou pa vin on sèl nan maryaj la, vwa sa yo ap gen pouvwa sou nou. Amen. Cheri, kilti nou, m pa di kilti ayisyèn nan, men kilti kounye a, sa y ap pwomote kounye a, s on vwa. Sa w ap tande nan mizik w ap tande s on vwa. E movie, fim w ap gade s on vwa. Ènmi an s on vwa. Fanmi w s on vwa. Tout bagay sa yo, se vwa k ap, e sa k fè fòk ou atansyon kisa k ap antre nan zòrèy ou, kisa w ap gade, kisa ou entertain, kisa ou bay enpòtans, e zanmi s on lòt vwa. Hey! Zanmi se yon lòt vwa. Paske cheri, si nou te koute zanmi, nou pa t ap ansanm. Ah, mezanmi, se pa manti. Paske gen anpil vwa ki te vini nan maryaj nou. E sa fè n ap di, sa nou aprann apre 11 an, sa nou aprann. Men nou poko fin aprann toujou. N ap aprann, nou poko fin aprann. E pandan madanm mwen di sa, ret branche, nou gen pou n vini a temwanyaj nou. Yes. Ok? N ap vini. Sa poko temwanyaj nou, non? Sa se pase n ap pase. Yes, pase, kisa n aprann? Se entwodiksyon n ap fè, ok? N ap vini a temwanyaj nou, ok? Yes. Wi. Si vwa Bondye, pawòl Bondye pa pi wo ke tout vwa sa yo n ap tande yo, maryaj la p ap kanpe. Maryaj la p ap ka avanse. Paske tout moun k ap pale nan zòrèy ou, se pou byen moun k ap tande a. Y ap di w, tout sa y ap di w yo, se pou, y ap montre w ke yo gen rezon ki fè y ap di sa y ap di a. Si w pa gen pawòl Bondye ki kanpe, ki se verite, lè l di w sa, ou obeyi l. Lè l di w sa, ou pa obeyi l. W ap wè konsekans lan. Se sa k fè lè pawòl Bondye se verite, lè w obeyi pawòl li, ou wè l akonpli, ou wè, ou jwi fwi li pote a. Se sa nou aprann nan maryaj nou. Yes, te gen anpil vwa ki t ap pale. Si nou t ap koute vwa, mari m pa t avè m, pa t ap avè m, m pa t ap avè l. Paske lè w vin nan maryaj la, gen anpil vwa k ap di w, men kòman maryaj ye. Men kòman maryaj ye, gason an pale, gason ayisyen yo. Men kòman, like, m pa antre nan, m pa antre nan twòp detay. Men gen plizyè vwa k ap antre, y ap di w, gen moun ki pa menm marye k ap di w, men kòman maryaj sipoze. Woy! Woy! Mezanmi, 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 mezanmi. Non, nou gen anpil bagay pou tande, anpil bagay nou gen pou n di nan pati sa. E nou gen enpresyon n ap oblije fè yon lòt dezyèm seri avèk pati sa anvan nou antre nan pati de temwayaj nou. Rezon. Paske, vrèman, si ou marye avèk yon moun, mindset ou, spirityèlman, ou pa konekte avèk moun sa. Lespri w pa konekte a moun sa. So, sa vle di, si nou vin fè de fòs kontrè. Ki vle di nou pa de fòs kouran non, ki vle di pou ta di nou prale nan menm direksyon, nou vin de fòs kontrè. So sa vle di w ap rale, madanm ou ap rale, mari ap rale, ki vle di youn ap rale lòt. Nou pa yon sèl chè. Youn ap rale lòt, kounye a nou vin pa yon sèl chè. So, men pandan se tan, lè Bondye di n ap vini yon sèl chè a, se paske li di lespri nou ap vin konekte. Ki vle di, olye ke se mwen k ap rale madanm mwen, madanm mwen ap rale, m ap rale, m ap rale nan sans di, nan direksyon, e li menm l ap rale nan lòt direksyon opoze. Non, e pa sa. Se ke nou ap rale ansanm pou ale nan menm direksyon. Men lòske pa vin pa gen sa, nou vin pa yon sèl chè ankò. Nou vin pa yon sèl chè ankò. Ou menm ki marye. E sa fè ke, e sa fè ke anvan nou rive jiske la, nan pati sa, nou te pale de istwa, lè w ap marye a moun nan. Tout rezon ki ka fè w rive nan pati sa, se istwa moun nan. Lè w pa t konn istwa moun nan byen, ou pa t konn pase moun nan byen. So, lè vin tonbe sou ou, li vin tounen yon bonm. Ka bonm sa vin reyaji. So, kounye a, olye ke nou ansanm, li vle fè w, li vle rann nou divize. Epi vin jwenn jan madanm mwen sot di a, yon pakèt bann lòt moun k ap pale nan zòrèy ou. Ki vwa w ap tande? Tout moun sa ap pale. E anpil nan moun sa yo, eskize wi, m pa vle derespekte pyès moun. Tout moun sa yo k ap pale a, se bon konsèy y ap ba ou. Men bon konsèy sa yo, majorite pa nan enterè maryaj ou. Ok? Tout moun sa yo k ap pale a, se bon konsèy, bon lojik yo ye. Men majorite pa nan enterè maryaj ou. Se sa fè li enpòtan ke pou pran konsyans, pou pran le swen pou analize, pou wè kòman ou ka redevlope konsistansi kominikasyon avèk nan fwaye an, e pou nou rebalanse expectation nou, ekspektasyon nou. Ok, kounye a lè nou rebalanse ekspektasyon nou, nou ka dirije nou, nou ka avanse, nou ka kategorize nou. Ok, so se sa k fè li bon. Se sa fè ke nou di w, se ki moun w ap tande. Ok, se yon sèl chè pou yon sèl chè. Paske si w vle yon sèl chè a, ou bezwen met tèt ansanm a madanm ou, e pa vre cheri? Paske si w pa met tèt ansanm avè l, kisa k ap pase? Imajine w, imajine w byento la, epi lè w gade tèlman nou pa vle met tèt ansanm, epi kounye a ou kòmanse di bon, m p ap dòmi nan chanm nan ankò. Kounye a se nan salon m ap dòmi. M pran salon an. Oh, mezanmi, m pral di nou yon ti pawòl. Ou wè pati sa, lè w di ou pran salon an, ènmi an, ou kreye yon pòt. Ènmi an, mechan an, se sa l bezwen. Se sa l t ap tann. Se sa l t ap tann. Otomatikman ou lanse pwopo sa, espirityèlman l kòmanse atak li. Atak yo te deja la wi l t ap fè. Yeah, yeah, yo pa t jwenn tou. Kounye a pòt la ouvè pou li menm. Kounye a li vin lage l. E kòmsi lè w ap gade, e lè w ap gade e fim avyon ki al nan lagè, ou wè yo kòmanse tire bal la, kikikikikikikiw, aprè ou wè yo lage bonm yo. Boum, boum, boum. Enben e konsa ènmi an fè. Lòske mo pwopo sa yo vin prezante, kounye a li lage bonm yo. Boum, boum, boum. So, menm kote an tou, yon seri de bagay ou pa t konnen, swa ou pa t konnen nan lavi moun nan oubyen nan pase a, kounye a ou pral tande yo. Ou pral tande yo. Ou pral tande yon seri de koze. Ou pral di, oh bon, ki bon pwen la? Sa sa ye la? Kisa sa fè? Ou kwè, ou kwè moun sa se âme sœur, ou kwè se moun sa te e soulmate mwen vre? Genlè ex la te pi bon. Tout bagay vin nan tèt ou. Tout kesyon monte, tout kesyon vin monte. Men pandan tout kesyon sa ap monte, èske ou pran le tan pou konsilte Kris? Amen. Èske ou pran le tan pou konsilte Bondye? Amen. Paske pa bliye nou di w, yon sèl twazyèm moun ki sipoze kanpe nan maryaj ou, se li menm. Wi, se vwa l. L'éternel des armées. Amen. Le lion de la tribu de Juda. Alelouya, papa nou. Se li menm sèlman ki pou vwa pou nou menm. Paske pa bliye, si nou pa koute l, depi nou fèmen pòt la, nou pa koute l, ènmi an. Nou ouvè pòt la pou mechan. Ènmi an, mechan ap pale plis. So kounye a, menm fi sa, oubyen menm gason sa, ou t ap pran tan pou te kontanple, ou t ap di l ou renmen l, kounye a w ap chache, w ap chache kalite pou rayi l. Ou p ap chèche kalite pou renmen ankò, non. W ap chèche kalite pou rayi. Ki vle di, pou jistifye. W ap chèche e kalite pou ka jistifye sa w ap panse yo. Wi, sa yo di yo, oubyen sa yo di yo. Konprann? Pa bliye, pa mande ke moun sa li te fè yon bagay nan pase, li pa t janm mete w okouran, li pa t di w li, kounye a l tonbe nan zòrèy ou. Mechan itilize l. Li tonbe nan zòrèy ou, so kounye a ou vin wè moun sa pi move espès lan. Kounye a ou vin pa wè l moun ankò. Ke di menm lè yo ta di w, kounye a san w kòmanse ap tounen dlo pou moun sa. Ou vin kòmanse pa gen san pou moun sa. Wè tout bagay sa yo devlope lè nou vin pa yon sèl chè. Wè tout sa sa devlope. So, wè tout pwoblèm ki vin kreye. E pa bliye, anpil lòt moun ap pale. Lòt moun ap bay koze. Epi, vwa sa yo pa bay tan pou nou ta retounen ansanm, pou nou mande padon, pou nou repanti, pou nou al chache pye Bondye. Èske li pa ka ba w tan pou retounen pou mande padon? Twòp vwa, twòp sitiyasyon. Poukisa la? Paske li pa t kreye maryaj. Li pa renmen maryaj, li rayi maryaj paske maryaj son bèl bagay Bondye kreye pou moun ya, pou l bay lòm, epi li deja rayi lòm, epi mete ankò pou lòm fin marye, vin yon sèl, pou y ap miltipliye, ebyen sa fè kounye a li chanje definisyon maryaj la pou nou ka diminye. Imajine w, ou kreye à l'image de Dieu, Bondye kreye maryaj ba ou, Hein? Ki se yon bèl bagay? Ou panse l ap renmen? Non, li p ap renmen. Non, li p ap renmen. Non, li p ap renmen. Men byeneme, m pa konnen. N ap kite rès la, n ap retounen avèk swiv e rès la, ok? So, deja nou swete w pase yon bòn sware. Ankò yon fwa, si w potko like, like chanèl lan, abòne, epi n ap retounen avèk rès e yon sèl chè a, de fason pou n ka ba w plis de detay Poukisa ènmi an, nou pral detaye plis, poukisa ènmi an pa vle nou marye, e nou va vini avèk de vèsè nan Labib pou fè nou wè why li pa, li kont nou, why li pa, poukisa li pa renmen lòm. Ok, ankò yon fwa, se te byeneme nou, frè nou, avèk sè nou ki te ansanm, frè Pierre Marie Charles e la sè Cathy Charles. Nou te vini avè w sou platfòm sa ki se Mari ak Madanm k ap pale. Amèn, amèn, amèn. Ankò yon fwa, nou toulède nou se sèvitè de Dye, militan pou pawòl levanjil la, esklav de Jezi Kris. Mezanmi, nou swete w pòte w byen, e jiskavan nou ale, pase yon bòn sware ke nou p ap fini la, nou p ap priye avè w aswè a, non. Nou p ap priye avè w, n ap priye jodi a, n ap priye nan dènye mòso nou va fè yon sèl chè la. Ok? Nou swete ke Bondye va kouvri avèk gras, li va mache ansanm avè w, li va kontinye ba w plis fòs nan kèlkeswa batay ou va ye an, li va gade w, li va kondwi w e gide w. Ok? Se te mari ak madanm k ap pale, ki te lakay ou, nou swete w pase yon trè bon moman, n ap retounen pou yon pwochèn epizòd. Ke Bondye beni nou. Bye bye.